Bonjou tout moun, nou byen kontan rejwenn nou jodi a nan Kalfou Demokrasi, Fowòm Demokratik ki pral konsakre a yon sòt de paralèl jodi a, yon paralèl ant sitiyasyon kanpay elektoral ane 1957 la e sitiyasyon kanpay elektoral ane 1987. Yon paralèl, pou moun ki ta gen ti pwoblèm ak mo a, se yon sòt de konparezon ant epòk 57 la e epòk 87 la sou plan kanpay elektoral. Kisa k t ap di an 57? Kisa k t ap sòti nan bouch politisyen an 57? Kisa k ap sòti nan bouch yo jodi a? Èske nou vanse? Èske nou kanpe ou èske n ap fè bak? Èske politisyen yo kole a reyalite peyi a? Èske se revandikasyon pèp la ke y ap charye? Se kesyon sa yo ke nou pral poze envite nou yo. Men pou n pale de kanpay elektoral, nou pa ka pase akote yon evenman ki rive nan semèn nan, yon evenman ke tout moun kòmante, tout sektè an jeneral, se lanmò Mèt Yves Volel devan biwo rechèch kriminèl la. Yves Volel te yon kandida a la prezidans, menm si l potko fè depo de kandidati, jan ke moun yo di l la, fè deklarasyon ofisyèl, men misye te yon kandida a la prezidans. E batay ke misye t ap mennen an, se batay pou demokrasi, batay pou eleksyon lib, onèt nan peyi Dayiti. Alokazyon lanmò misye, nan emisyon sa a nou koube nou byen ba devan kadav li e nou prezante senpati nou bay tout fanmi misye ak tout senpatizan pati li a, RDC, ki sanble gen anpil difikilte depi lanmò misye. Nan emisyon sa a, an giz domaj a Yves Volel e yon fason pou yon moun fè yon meyè konesans ak misye, n ap pase kèk ekstrè yon konferans ke misye te bay 13 septanm 1986 Okay, nan kad premye demach ke misye t ap fè pou l te enplante pati politik li a isit nan peyi Dayiti. Yves Volel te Okay, kòm nou di, 13 septanm 86 la. Kiyès misye te ye? Ki lide politik ke misye t ap rapousuiv? Kèlkeswa gouvèneman pwovizwa ki la a, ke gouvènman an ta rete jan l ye a ou ke gouvènman an ta modifye, fòk peyi a on lè rive nan eleksyon pou li chwazi yon gouvèneman definitif. Lò yo rive nan eleksyon, gen de posibilite. Oubyen eleksyon onèt, oubyen eleksyon malonèt. Si eleksyon onèt, menm si m ta pèdi eleksyon yo, m t ap toujou mande tout patizan mwen yo pou yo koube yo devan volonte popilè, pou yo respekte chwa ke majorite pèp ayisyen an va fè, chwa prezidan, chwa manm kò lejislatif, ke se senatè, ke se depite, ou ke se toulede. Sepandan, si m ta wè eleksyon pa onèt, ou ke gen de otorite k ap poze pyon pou eleksyon pa onèt, lè a, m ap oblije an kolè. Lè a, m ap oblije mete m ak pèp la, ka nou bouke depi 1804 pou y ap ban n kout eleksyon ofisyèl. Pèp ayisyen an pa genyen gwo diplòm de filozofi ou de psikanaliz ou de psikoloji. Ansèt nou yo ki te fè lendepandans, yo pa t genyen diplòm doktè an dwa, doktè an gramè, doktè an patati ou an patata, men yo te gen yon bagay ki te fonde larepiblik, yo te gen ladiyite, yo te gen lekouraj, yo te gen le respè de la pawòl done, e se sa k te fonde larepiblik, ki fè ke jodi a, se pa de souzimen ki nou ye, ak yon pantalon ak paspwal dore, yon levit ble oubyen wouj sou nou, pou n ap di madan Wòki, la, the dinner is ready for you, mom. Se Ayisyen nou ye, lib nan peyi nou. Men libète nou an, li pa tout libète ke n te dwe genyen, piske nan kondisyon n ap viv la, nou prizonye de la mizè, e lè w prizonye de la mizè, gen anpil nan libète a ke w pa kab jwi de li. Pozisyon m klè, donk, si a un moman kèlkonk m ta wè de pyon ap poze pou se eleksyon ofisyèl, eleksyon trike, move pwosè vèbal pou y ap fè sou eleksyon, lè a, m ap mande tout patizan m yo, ansanm avèk mwen, pou yo met tout enèji yo e pou yo reziste par tous les moyens en leur pouvoir à la mascarade ke n te genyen an 1957, lò msye Kébreau di bèl dekrè l ap bay bèl eleksyon, epi an definitiv, yo ban nou kout eleksyon trike, n pran François Duvalier. Nou pa kapab al pran 29 an diktati ankò, nou pa kapab pran okenn kout eleksyon ofisyèl ankò. Pase pou n pran pou n al mouri Fò Dimanch, pito pou n goumen pou n mouri debou, pase pou n viv ajenou oubyen tèt bese nan Fò Dimanch. Mwen konnen trè byen ke nèg ki nan somè pouvwa a, Jeneral Namphy, mwen gen des raisons sérieuses de croire ke li pibliye yon kalandriye e ke l vle respekte kalandriye a. Mwen gen des raisons sérieuses de croire ke li menm kòm endividi, li ta vle eleksyon lib nan peyi a. Men m gen des raisons sérieuses de croire ke gen anpil lòt moun nan tèt gouvènman an ki pa bezwen eleksyon lib, e Jeneral Namphy pa kab toupatou pou l ap kontwole tou sa k ap fèt toupatou lò pou eleksyon pa fèt. Vwala poukwa, la a, mwen di tout popilasyon k ap koute m nan radyo yo, veye yo, veye yo, veye yo. Si nou gade byen, kèlkeswa kote yon moun fèt, ke l gason, ke l fi, sou latè a, li tonbe sou lwa yon gouvènman. Ou te mèt fèt nan twou bwa, nan tèt mòn gen lanèj, ou gon lwa yon gouvènman ki kouvri w, avèk la force de ce gouvernement k ap kontwole w, k ape enpoze w sètèn obligasyon. Lòm fèt pou l viv an sosyete, sosyete fèt pou l òganize, kèlkeswa kote w fèt, ou tonbe nan yon sosyete òganize avèk dè lwa. Ou vin aksepte lwa yo lè w viv ladan yo. Men ou gen dwa tou, kòm sitwayen e kòm sitwayèn, ou gen dwa travay pou modifye lwa yo lè w wè lwa yo pa bon. Ou gen dwa travay pou modifye òganizasyon peyi w lè w wè òganizasyon an peyi a depi 1804 se yon pati gonfle, yon pati pa jwenn. Granmèt la ki kreyatè, li ban nou yon entelijans. Entelijans sa a se pou n sèvi avèk li. Menm jan n gen pou n sèvi avèk kè nou ak santiman nou. Jan peyi Dayiti egziste depi 1804, se le hasard ki fè yon moun malere oubyen w pa malere. Si se le hasard ki fè lò m fèt, m fèt nan yon fanmi ke yo rele Volèl, ki te gen yon avans sosyal e menm kiltirèl, menm ekonomik, sou yon grann pati nan peyi a, e ke yo rele m Mesye Volèl. Men si m te fèt Lasalin, Pòtoprens, yo ta rele m Ti Wouj. Tout bagay se aza. Se aza k fè w malere, kon w lòt rich. Se tankou yon papa k ta gen manje, li met sou yon tab, epi l di, sa k ka manje, manje. Sa k pi gwo yo pran tout manje a, pi piti yo pa jwenn anyen. Non. Lèt imen gen entelijans. Granmèt la ban nou sèvèl pou n sèvi ak sèvèl la pou nou rektifye l'aveuglement du hasard. Le hasard est aveugle et fait des malheurs injustes. Se sèvèl nou pou n anplwaye pou n wè kouman n ap òganize peyi a pou se pa aza ki fè m pòv ou aza ki fè m rich. Pou se pa aza ki fè m pa gen 5 kòb pou m manje, 5 kòb pou m peye lwaye m, epi se yon aza ki fè yon lòt li menm gen 5 kay ak 6 kay. Nou tout nou se pitit tè a, nou fèt pou n òganize n pou tè a sipòte tout pitit li yo. Natirèlman, lò blan franse te nan peyi a, yo di yo la politique est une sale chose. Fò w pa fè politik. Alon plezantri. Lò m pa fè politik, ebyen m kite François Duvalier fè politik, epi l chita o palè, lò l fini met pitit li gen 19 an, baton nan dèryè m nan Fò Dimanch, Y ap arete m toupatou. Lò m ap fè yon ti fèt lakay mwen, ak ti kouzin mwen, ti nyès mwen, pitit fi mwen, yon nonm parèt ak yon gwo blan ak yon revòlvè, li vin fwote bouk sentiwon l sou madanm mwen, lò m di l pa derespekte lakay mwen, l arete m, epi men mwen, men m nan baton, tout malè rive m, tout malè rive fanmi m. M disparèt tou lè konsa. Sa k pi bon, fè politik pou m detèmine ki jan m vle peyi m administre, oubyen pa fè politik, kite kòm de bandi, kòm François Duvalier, kòm Jean-Claude Duvalier, kòm Albert Pierre, kòm Edouard C. Paul ap dirije yon peyi, se yo menm ki pou deside si pou m grangou, si pou m pa grangou, ki lè pou m leve, ki lè pou m pa leve, ki lè yo bay kouvrefe, ki lè yo pa bay, ki lè m gen dwa pale, epi ki lè m pa gen dwa, ki lè m gen dwa pale, ki lè m pa gen dwa pale. Non. M se yon sitwayen, m gen dwa nan peyi m. Piske m gen dwa nan peyi m, fò m òganize m, fò m òganize frè m yo, fò m òganize ansanm avèk yo, e fòk nou kab òganize peyi a pou ke moun kab viv lavi yo nòmalman nan peyi a. Nou rive nan yon pwen, se premye fwa depi 1804, yo wè Ayisyen ap kouri kite peyi yo pa bann an bato pou yo tounen boat people, pou y al mouri, koule nan bato sou kòt Laflorid, yo pral alavanti, nou pa wè ki mizè sa reprezante, ki presyon lavi a met sou yon pè dfanmi, sou yon mè dfanmi, sou yon jenn gason ki gen tout zanmi nou kote l ap viv, epi k mare ren l, k al prete lajan, ki vann ti tè l te genyen, ki pran kout ponya pou l mete l sou yon bato ki tèlman chaje, ou pa menm konn si l ap fè 300 mèt, pou l pran lanmè, pou l riske mouri ladan l konsa, jis pou l kite peyi l pou l al chèche yon pen kotidyen yon lòt kote. Sa n ye? Depi ki lò nou menm ki te gon si bèl istwa pou n rive pou peyi n dejenere o pwen ke Ayisyen sòti ap kite peyi l konsa? Lòtrejou m tande nan radyo repòtaj lantèman prezidan Fignolé. M tande yon fanm k ap kriye, k ap di, O, papa Fignolé, ou kite nou. Nou te la, ou te la avèk nou. Depi 1946, nou toujou ap travay di. Yo te pwomèt nou tout bagay. 46 pou 86, nou nan grangou toujou. Nou chèche travay, nou pa jwenn. Lò n jwenn li, l pa kont. Men mizè a, menm mizè a toujou ap bat nou. Lò fi a ap kriye a, m santi se yon bagay, se nan zantray li li sòti. E kòm Ayisyen, m santi kri l la antre jouk nan zantray mwen. M fè 21 an deyò, m tounen. 21 an m pa t janm sispann goumen kont lè Divalye. Se le 3 out 1985, m t anba kout baton lapolis sou twotwa Nouyòk, ak chwal lapolis pile m, kraze m, manke touye m, e lopital yo transpòte mwen pou entène mwen, benyen an san. Se manifestasyon m t ap fè kont gouvènman Divalye ki te asasine Pè De Smet avèk yon baton yo foure klou ladan l, yo bat pè a jouktan l mouri. Donk m pa t janm sispann goumen kont rejim Divalye a. M antre nan peyi m, mwen kite gwo salè ke m genyen kòm pwofesè o lise e a linivèsite Ozetazini. Si m antre, se paske m kwè nan yon bagay, se paske m kwè ke gon batay ki kapab chanje kichòy nan peyi a. E m ta renmen mennen batay la avèk nou tout ki la a k ap koute m nan, avèk nou tout ki lakay nou devan radyo nou k ap koute mwen. Mwen fonde RDC, se yon mouvman politik. Mwen deside pou m mennen yon batay politik. Se pa la politik pou n chanje peyi a. Piske se politik ki ba w pouvwa pou w chanje administrasyon peyi a. Men poukisa m vle fè politik? M pa vle fè politik senpleman pou m vin chèf, oubyen pou m ap fè politik pou m di m konn fè politik. M vle fè politik pou m abouti a yon lòt vi pou Ayisyen parèy mwen, pou mwen menm, pou pitit mwen, pou fanmi mwen. Apati de se moman, fò m kab poze yon pwoblèm pou m di sa m vle chanje, m vle chanje lavi de lòm ayisyen. Lè a, se pou m di, men kisa ke m vle chanje nan lòm ayisyen, nan lavi de lòm ayisyen? Li gen bezwen ke l vle satisfè, fò m kab ede l satisfè bezwen yo. Donk, pou m gen yon ide klè, fò m gen yon ide klè de lòm, lò m vle travay pou lòm. M kapab genyen de konsèp de lòm. Ou gen yon konsèp materyalis de lòm. Konsèp materyalis pur la, ebyen, se yon konsèp ate. Konsèp materyalis pur la, li kwè ke menm lespri, se la matyè òganize ki lespri. Menm lè w di 2 e 2 4, epi w di 7 e 5, 12, epi m di 12 plis 4 la fè 16, se yon rezilta yon kalkil ke tèt mwen fè. M gen dwa fè yon pakèt operasyon ke m pa janm aprann nan vi m, ke pèsonn pa janm fè anvan mwen, e m jwenn vrè rezilta a. Paske m aprann toutes les règles des additions, multiplication, soustraction et division. Donk, gen de zide ki sot nan tèt mwen, se yon sekresyon sèvo mwen. E materyalis la di w, si ou chanje òganizasyon sèvo a, ebyen, li pa kapab pwodui okenn ide ankò. Ou pran yon ponyò ou foure nan sèvo mwen, ou pran yon bal pase nan sèvo m, li boulvèse pozisyon selil yo, li pa ka fonksyone ankò. Wi, se vre. Se yon konsepsyon. Men konsepsyon sa a, mwen m pa dakò avè l, paske mwen di ke se pa tout lide ke yon nonm genyen, ke yon lide ke sèvo w sekrete. Lajistis sosyal fè ke yon manm yon sosyete, fèt ke sosyete a gen pou l respekte w, gen pou l konsidere w kòm yon manm aparantyè, e pou l ba w menm chans ke tout lòt moun. Sosyete a pa ka bay yon egalite total ki pa egziste dan la nati. Paske lò de timoun fèt, yo pa gen menm pwa, yo pa gen menm sante. Youn pi entelijan pase lòt. Men sa n mande, se egalite dan lè dwa pou sosyete a bay tout menm chans la o depa. Sosyete a pa kab òganize pou l di m bay lekòl. Wi ou bay lekòl, men pitit peyizan k nan fon bwa a, alò li gen pou l mache katrèdtan anvan l rive lekòl. Donk fò l ta leve a katrè di maten pou l koumanse mache, pou l rive lekòl la a uitè di maten. Donk lò l pran katrèdtan pou l mache a, al lekòl, katrèdtan pou l tounen, sa fè uitèdtan pa jou. Ki tan l rete pou l etidye? Ki tan l rete pou l etidye? Donk, lò w di egalite a, se yon egalite de chans o depa, fò w ta met lekòl pou li tou a yon distans rezonab. Lè w met lekòl yon kote ke pitit malèrèz ki ret andeyò lavil la oblije deja pa gen kòb, oblije pou l pran yon kamyonèt 1 goud pou l al lekòl, li sot trè lwen. Pa gen egalite de chans o depa. Lè w di egalite a, epi pitit malere a gen liv li pa gen, li pa menm ka achte yon kaye. Gen yon lòt ki rich, li gen liv agogo pou l etidye. Nanpwen egalite de chans o depa. Nou vle yon egalite o depa menm. Nou pa kab reyalize l nan peyi a di jou o landmen, men nou kab poze l kòm pwogram, kòm bi pou n ap travay rapidman pou n rive nan bi sa a. Jistis ekonomik ki genyen a egalite de travay, egalite de salè. Jistis ekonomik la, li menm rive nan egalite de salè ant òm e fanm. Yon gason ap fè yon travay, yon fi ap fè yon travay, se pa paske youn se gason, lòt la se fi, pou w peye youn plis pase lòt. Si yo fè menm travay la, yo gen pou yo touche menm kòb la. Jistis ekonomik, fò w retire yon eksplwatasyon ke yon moun ap travay tout lajounen, epi travay la pa ba l dekwa pou l nouri l, pou l peye lwaye l, pou l viv ak fanmi l. Jistis ekonomik la, li souche dirèk dirèk sou solidarite a e sur l'amour du prochain. Jistis ekonomik la mande ke kèlkeswa travay yon moun fè, ke travay la pèmèt li satisfè tout bezwen esansyèl ke l genyen. Nou genyen egalman nan doktrin kretyèn nan yon bagay ekstrèmman enpòtan, se le travail humain konsidere kòm fonksyon sosyal. Je m gen yon fonksyon, c'est la fonction de voir. Men mwen gen yon fonksyon, c'est la fonction de toucher oubyen de prendre, pou l pran yon bagay. Pye m gen yon fonksyon, pou l pote m si m ap mache, pou l pouse m si m ap naje. Bouch, dan m gen yon fonksyon pou mastike aliman. Estoma m gen yon fonksyon pou l dijere. Tout fonksyon sa yo, yo endispansab nan yon vi imèn. Men chak moun ki fè yon travay nan yon sosyete, yon travay pou sosyete a. Se yon fonksyon sosyal ke l ranpli. Ou pa kapab di ke fonksyon n nan pa bon. Moun k ap, ki enjenyè a, ki medsen an, li ranpli yon fonksyon. Men moun k ap netwaye rigòl la, si l pa netwaye rigòl la, ebyen, sosyete a ap paralize. Enfeksyon, mouch ap tiye tout moun ap enfeksyon. Maladi ap tiye tout moun, menm doktè a, menm enfimyè a, menm enjenyè a, maladi ap tiye yo, yo p ap ka viv. Donk, moun k ap netwaye rigòl la, li enpòtan nan sosyete ke l ap. Enpòtan ke l ranpli. Moun k ap netwaye latrin nan k bay akou a, se yon fonksyon enpòtan ke l ranpli. E kòm fonksyon l ranpli nan sosyete a, sosyete a fèt pou respekte l e pou l bay yon salè, pou l pa oblije ap mande moun 5 kòb nan lari. Sosyete a fèt pou l peye l sifizaman pou l kab peye lwaye l, achte manje l, peye achte rad pou li menm, madanm li ak pitit li, voye pitit li lekòl. Lè fini pou l gon lwazi. Se sa yo rele yon fonksyon sosyal, le travail. Et le travail comme fonction sociale souché sur la considération que la doctrine chrétienne genyen de la dignité de l'homme humain. Le travail est digne. Et il n'y a pas de travail, de travaux qui ne soient pas dignes. Christ, le Maître, ki te diskite avèk les docteurs de la loi e ki te yon sipè, sipè entelektyèl nan fòmasyon l, ki t al etidye ann Ejip, dans la sagesse des Esséniens, ki te nan pi wo somè entelektyalite tan li, men li te chwazi tou pou l te fè travo manyèl. Sonje byen ke son père nourricier Joseph te menuizier e ke Kris te travay kòm menuizier avèk Joseph. L'enseignement de la doctrine chrétienne se yon ansèyman total li ye, ki anvizaje tous les aspects de la vie humaine. E ansèyman sa a, lè nou transpoze l sur le plan politique, li ban nou yon filozofi ki pèmèt nou ajanse kominote imèn nan, sosyete imèn nan, pour le bien de nos frères, de nos sœurs, de nos enfants et de tous ceux qui vivent avec nous. Alò, demokrasi kretyèn nan baze sou tout prensip sa yo, e youn nan prensip premye yo, le respect de la dignité de l'homme humain, le respect de la dignité de la femme. Lè yon nonm parèt ou antre lakay mwen ak yon revolvè ou vyole dwa mwen, m santi ou imilye m, ou pale avèk mwen tankou w t ap pale ak yon chyen. Olye w di m silvouplè, retire machin ou an la a l mal pake, ou di ey fout, depase machin ou an la a, epi w di w met yon gwo mo dèyè li. M santi w pa respekte m. E lè w montre m ke w pa respekte m, ou vyole prensip diyite m. Ka si w t ap pale ak yon chèf ou ke w respekte, ou pa t ap di gwo mo devan l. Donk, lè se mwen menm ki piti a w ap pale avèk mwen, ou trete m tankou chen, sa siyifi w pa gen respè pou mwen. Wi, se te Mèt Yves Volel nan yon konferans ke misye te bay 13 septanm, wi, 13 septanm, e misye mouri 13 oktòb 87. Se te 13 septanm 1986, nan vil Okay. Konferans sa a misye te bay la, li te radyodifize pa Radyo Difizyon Kayèn. Pèsonn pa ta ka prezante Yves Volel pi byen ke li menm menm. Eleksyon ann Ayiti an 1987, 30 an anvan, kouman sa te ye? Èske sa yo rele klas politik la vanse? Èske l fè bak? Èske l kanpe pa rapò a sa ki te konn di, sa ki te konn fèt nan lane 1956, 1957? Listwa se pa rakonta. Ladan l, ou wè pouki jodi parèt jan l ye a. E konprann jodi, se konstwi demen. Nan bi sa a, Fowòm Demokratik Kalfou Demokrasi kontre ak de sitwayen ki travay deja sou listwa peyi Dayiti. Nou vle yo met 57 kanpe anfas 87 nan peryòd elektoral. Malerezman, madichon ak kontraryete fè nou pa rive met de mesye sa yo sou menm tab, ansanm ak de lòt ki te envite, pou yo te kapab kwaze lide sou kesyon an. Semèn sa a, se te yon semèn devenn kòde. Men nou fè tout sa k posib pou sijè a diskite e pou w ka pwofite. Se pi gwo espwa nou. De sitwayen sa yo, se Doktè Carlo Désinor, tout moun konnen kòm jounalis, men ki pibliye de liv sou peryòd 57 la. Youn sou lidè MOP la, Mouvman Ouvriye Peyizan, Daniel Fignolé. Lòt la sou Clément Jumelle, yon lòt lidè politik nan ane 56 57, ki li menm, lè l te vin mouri, Divalye te vòlò kadav li. Dezyèm sitwayen an se Gérard Pierre Charles. Misye se sosyològ, ekonomis. Misye te blije fouye nan 57 pou l te ekri liv li a ki rele Radiographie d'une dictature, Haïti et Duvalier. Sa k ta pi enterese nou pou n kòmanse, Gérard Pierre Charles, se ki kalte lide politik ki t ap kwaze nan moman kanpay 57 la? Epi sitou, kiyès ladan yo ki te majòjon, nou vle di, kiyès nan kouran politik sa yo ki te rive chita sou tèt tout lòt yo? Eben, kouran politik nou ta kab di ki te dominan, se kouran ki te revandike li de la classe moyenne, de la classe majoritaire, du noirisme. Pase n a sonje ke le 25 me, lè vin genyen yon moman kriz la patikilyèman dechennen, gè sivil menase paske gen de fraksyon de lame, youn pran fèt e kòz pou Dejwa, lòt pran fèt e kòz pou Divalye. Eben, Divalye ak anpil teyorisyen, ideyològ peryòd sa, ideyològ divalyeris, ideyològ jimelis, eben, yo te fè apèl a sa yo te rele blòk nwa. E se o non de blòk nwa sa ke yon seri de politisyen sa yo t al rele Daniel Fiollet, pwofesè Daniel Fiollet, ke yo te toujou meprize, piske Fiollet se te yon malere l te ye, se nèg ki t ap goumen pou pèp. Eben, mesye sa yo, y al rele Fiollet, pou yo di Fiollet se yo k pou sove sitiyasyon. Donk, nou kapab di, e apati de 25 me a, eben, la marche de Duvalier vers la présidence, eben, mach ta vin yon mach ki irezistib, piske misye te fin elimine prensipal obstak li te kab genyen, Déjoie, epi l te vin elimine Daniel Fiollet pa lefèt menm ke l te nonmen, li te fè nonmen Fiollet prezidan pwovizwa. Donk, se blòk sa a, nou te kab di, mesye ki te reklame yo de klas mwayèn, de klas majoritè, de nwaris, se yo menm ki vini, apati de peryòd sa a, kouran politik dominan. Nwarism, kouran politik dominan an 57, daprè Gérard Pierre Charles. Men ki sa k te anndan kòtòf kouran politik sa yo? Nou vle di ki sa yo te rele divalyerism nan, dejwayism nan, fiyolism nan, jimelism nan? Ki sa yo te ye, kouran politik sa yo? Èske nou ka pale de fiyolism an 57, de divalyerism, de dejwayism oubyen de jimelism? Se te tous de ism ki te asosye sèlman a non moun yo, ki pa t a pwòpreman pale yon doktrin, yon vwala, kò de atache a yon doktrin, a yon fason de panse, a yon fason d'agir, a yon pwojè sosyete. M kwè ke se te sitou de fragmantasyon, de grann fragmantasyon de klas politik epòk sa a otou d'un homme. Pa egzanp, lè w pran fiyolism nan, fiyolism nan te eksplwate sitou ide premyè MOP yo, ke Duvalier te eksplwate l tou, men ke yo vin diferansye l apati de pèsonalite yo, sètadi Fiyole e Duvalier. Donk vin kreye fiyolism e divalyerism. Lè pa egzanp ou pran Jumelle, Jumelle ki te minis Magloire, pa vre, ki vini avèk yon sètèn ide de teknokrasi, se youn nan premye nèg isit ki vini ak ide de teknokrasi, donk li vin kreye le jumelisme. E lè w pran Déjoie, Déjoie li menm, ki te gen avè l yon sètèn petite bourgeoisie e avèk yon ide de développement par l'agro-industrie, par l'industrie, par le travail, donk li vin rele l déjoyisme. Men, chèche jwenn yon konteni vrèman orijinal ou diferan apati de ism sa yo, m pa kwè. Jwenn yon doktrin, yon sòt de vizyon, yon plan, yon modèl de sosyete, pa t gon yon bagay konsa ki te defini de fason klè e presiz. Pa ditou. E petèt apre 30 an, nou wè, si n ap fè yon paralèl ant de epòk sa yo, kounye a nou wè ke pa gon ism ki parèt. Sèl ism ki ta ka rete, se ism divalyerism nan. Men, nou, avèk nouvo kandida yo, pa gon ism nouvo ki parèt. Se pwendvi Pierre Charles tou ke kouran politik 56, 57 yo te plis chita sou non moun ki sanse t ap mennen kanpay yo. Kouran politik yo te rele fiyolism nan te chita sou non Fiyole. Divalyerism nan te chita sou non Duvalier, dejwayism nan sou non Déjoie. Se konsa bagay la te ye an reyalite, se pa t yon doktrin, se pa t yon modèl de sosyete. Se menm pwendvi a misye genyen sou kesyon sa avèk Carlo Desinor. Nòmalman, se le leader choisi par lui-même. Sètadi se misye ki denonbre, ki nonmen tèt li lidè. E sou plan sa a, e 57, daprè ou, èske li lwen de 87? Ebyen, m panse gen de diferans kanmenm, men gen de resanblans. Sètadi, sou sèn politik la, pami lè 33 kandida ki genyen, gen anpil nèg, se yo menm ki dekrete tèt yo lidè. Se pa ni yon pratik administrativ yo te fè, ni yon pratik politik, ni yon pratik nan sen òganizasyon politik ki vin fè ke yo pèse. Donk, a pati de se moman, kounye la, depi legzil, depi avan Duvalier, eben, nou se kòmanse pale de pati politik. Pati politik te egziste ann Ayiti, anfen, anpil ladan yo, se non an sèlman yo te genyen, oubyen se pwojè de pati politik la. Duvalier pa t ba yo menm chans pou yo òganize yo, tu vois. E dòt ki te aletranje ki t ap eseye òganize yo. Men lefèt konsèp dòganizasyon politik la, konsèp de pati politik la, se yon konsèp modèn. Se sa k fè nan kanpay elektoral kounye la, m santi ke n ap chevoche sou de mond. Yon mond ou ta kab di la politik tradisyonèl 100%, sètadi de moun k ap fè politik ak lajan, k ap fè politik ak tanbou, k ap fè politik ak kleren, k ap fè politik avèk demagoji, tu vois, k ap fè politik an fonksyon de lè pèsòn absoliman. E dezyèmman, sa n ta kab rele yon liy ki kòmanse manifeste li vè la konstitisyon dè pati politik modèn. Mwen di vè la konstitisyon. Paske si kounye la, nan lè dizèn dòganizasyon politik nou denonbre kòm ki se diz dè pati politik, eben, nou swiv yo dan lè 6 pwochen mwa ou lè 6 pwochèn ane, n ap jwenn se kèlke zo w ap kab konte yo petèt sur les doigts de la main k ap kontinye viv. Paske mesye yo te di yo gon pati pou yo te kab kandida. E depi yo pa prezidan, depi yo pa reyisi jwenn sa yo te bezwen jwenn nan, ou menm si yo te jwenn li, eben, y ap kite pati a tonbe. Pati a disparèt. Pati a disparèt. Duvalier te gon pati, li te rele Pati Inite Nasyonal. Depi Duvalier monte o pouvwa, l vin santi ke Pati Inite Nasyonal la, se t ap yon pwoblèm pou li, se t ap yon kòd ki mare nan pye li, li disoud li. Paske fò n pa bliye, lelit politik ayisyèn gen yon mantalite otokratik. Sètadi, yon mantalite gwo chabrak, gwo ponyèt, nèg ki konnen se yo ki gen le monopole des idées, le monopole du kouman pou yo fè bagay la. Donk, kesyon de pati politik la sipoze deja yon anbyans demokratik. Pa gen pèsonn, okenn senyè, okenn wa, tu vois, ki pral opoze l, kòm sa se toujou fè dan la politik tradisyonèl ayisyèn. Se sa k fè nou santi sa, nou santi gen de monn k ape chevoche, yon pouse vè le modernisme, vè legzistans de pati politik reyèl, epi lè vyèy tradisyon, tradisyon sa n ta kab rele satrap, tradisyon seri de nèg trè pèsonalis, k ap fonde yo sur la base de clientèle, sur la base d'influence yo, sur la base de tout yon seri d'éléments ki des éléments de la vieille politique haïtienne du XIXe siècle, kòm nou konnen. Alò, nan liy panse sa, youn nan tradisyon politik diznevyèm syèk la, se tradisyon sa nou ta kapab rele l'homme parti, le parti homme, sètadi mwen se pati a, an menm tan pati a se mwen. An definitiv, pa gen lòt bagay ki egziste ant mwen menm e pati a, m fè yon sèl ak pati a. An 57, se sa e Carlo Désinor e Gérard Pierre Charles te remake, se ke kouran politik yo, yo te akse bokou plis sou non moun ki t ap soutni yo a, non kandida yo. Men malgre tou, te gen diferans ant yo menm, malgre ke se te sou non kandida yo, pa t gen anyen tèlman de konsistan nan yo menm, men yo gen ti niyans, yo gen ti diferans ant yo menm. Eben, efektivman, nou kapab di si nou pran pozisyon sektè Déjoie a, se te yon pozisyon delit, yo kapab di menm te gen yon milatism nan kan Déjoie a. Sètadi, lò Déjoie te konn ap di, Louis Déjoie, pè, te konn ap di 10 ans de recul social, lò l t ap pale de peryòd 46-1956, eben, se te yon vizyon ki te jisteman yon vizyon de klas. Vizyon de klas, non sèlman de yon eleman de la klas boujwaz ki te wè ke diran peryòd sa a, li te vin gen de konpetitè, de konpetitè nwa, sètadi se yon konfli antre gran boujwa ki te fè misye di 10 an de rekil sosyal la, men an menm tan tou, te gen yon vizyon koloris ladan li. Paske pwoblèm koloris la, se yon pwoblèm ke nou jwenn nan istwa Dayiti a, dè de kote. Donk, senpleman, se lè yo redui pwoblèm lan kòm se sèl esplikasyon lit politik nan peyi a, se sèl esplikasyon konfli de klas, se sèl esplikasyon kontradiksyon de klas, sa nou di se manipilasyon. Men, donk, nou te gen yon kouran, kouran, ou kapab di, dejwayis la. Nou te gen kouran jimelis tou, nou ta kab di se yon sòt de egzaltasyon di teknokratis, byen ke de Jumelle te yon kolaboratè de Magloire. Men sèl jan misye te ka prezante l bay pèp la, se an se montrant un technocrate, un type qui était très capable, ki an fonksyon de sa, ta kab rezoud pwoblèm peyi a. Nou jwenn yon diskou konsa jodi a tou, sèten nèg ki montre kòm si yo gen le secret des dieux, se pou yo kapab al devlope peyi a, yo an kontak ak yon seri de milieu entènasyono, yo konn la formule magique pratikman, ou les grandes sources financières pou yo kapab rezoud pwoblèm peyi a. Ensuite, il y a le courant populiste de Daniel Fiolet. Kouran, poukisa n di l popilis? Paske se yon nèg ki t ap pale de pèp, ki te kwè de pèp. Nou kapab di Fiolet se te yon demokrat, yon demokrat konsekan, te vle demokrasi nan peyi a, e l te wè yon demokrasi patisipativ. Li pa t konn itilize mo a yo konsa, men anfèt, pwojè Fiolet a se yon pwojè popilis. Sètadi, li wè pèp la, men l pa t, li wè pèp la, li wè fò l pouse pèp la, li wè ke fò pèp la patisipe o pouvwa, e efektivman, se pèp la, gran pèp Lasalin lan, gran pèp Lakoubri a, e Sanfil, e bon natif ki t apiye Fiolet, men Fiolet pa t gen yon konsèp d'organisation du peuple. E se sa k fè Fiolet, ki te gen tout mas pèp souvren an nan men ni, nan Pòtoprens la sitou, ebyen, Fiolet rive o pouvwa dan dè kondisyon ou ta kab di eksepsyonèl, pa aza, e li pèdi pouvwa a, ou kapab di prèske pa une loi de l'histoire. Donk, ki kouran ki gen an 1956-57? Nou gen kouran nwaris la, ki se yon kouran enpòtan, ki itilize, tu vois, yon manipilasyon konseptyèl, sètadi kouman l esplike sosyete ayisyèn lan, l manipile li. Li menm al monte, remonte dan listwa. Sonje tout jan Salomon te prezan nan kanpay elektoral 1957 la, paske jisteman yo t ap eseye montre w la lutte des libéraux et des nationaux kòm senpleman yon lit de, tu vois, de milat e nwa. E yo t ap eseye aktyalize peryòd sa a an 1956-57. Kouran nwaris la, donk, se te yon kouran enpòtan. Answit, ou gen kouran le discours Déjoie, ki te yon diskou milatis, men an menm tan tou, ki se te yon diskou de devlopman, nan yon konsèp boujwa di devlopman. Sètadi, se tip nèg ki te di ou ke fò w devlope lendistriyalizasyon ann Ayiti. Li te gen yon pwojè de sosyete. Dans une certaine mesure, Déjoie se nèg ki te prevwa yon pwoblèm, tankou pwoblèm emigrasyon ayisyèn nan. Lè Déjoie te konn ap pale de eksè de popilasyon nan peyi a, selon vizyon pa li, e ke li te konn di fò ke li favorize lemigrasyon, Anpil moun te konn di ke misye bezwen voye ti nèg nwa yo al viv deyò. Alors que les faits économiques du pays après 60 et la terreur duvaliériste oblije fenomèn emigrasyon an devlope. Donk nou kapab di Déjoie gen de bagay sa yo, yon diskou de l'élite, tu vois, yon diskou milatis tou, e an menm tan yon diskou de devlopman. E an katriyèm lye, nou pale de Fiolet ki gen yon diskou popilis, ki ap eseye pwomouvwa pèp la, k ap eseye jisteman pwomouvwa la demokrasi nan peyi a. M panse ce qu'il faut retenir de Fiolet surtout, c'est que Fiolet était un démocrate conséquent. N ap retni sa, men n ap retni tou an menm tan ke batay politik la, batay ant diferan kouran sa yo, se te yon batay chyen anraje. Se nan batay sa a ke, pou nou retwouve pwennvi Gérard Pierre Charles la, finalman nwarism lan vin triyonfe avèk Duvalier. Men ki jan batay sa a fèt ki vin eksplike an definitiv ke divalyerism lan vin gen, si n ta kapab di, avans sou lòt yo? Ki jan yo sèvi tou ak revandikasyon popilè yo, revandikasyon pèp la te genyen nan epòk sa a pou yo te arive pran pouvwa a? Les revendications du peuple e ki nan bezwen pèp la, se te tou senpleman des références pou yo menm, pou diskou politik pa yo. Se sa ki tradui petèt yon pwogrè politik ankò, ke nou wè ke an 87, 30 an aprè, ke pèp la enterese a yon pli laj mezi a deba politik la. Sa vle di ke pèp la gen vwa l. Tandiske pèp la te la, ou te di l adwat, li te fè adwat, li te fè agoch, ou di l agoch. Wè. Donk, se pa menm, se te, e kandida a la prezidans yo an 57, se te de kapitèn, sètadi ke de chèf de twoup, vrèman, k ap di adwat, adwat, agoch, agoch. Tandiske kounye a nou wè pwogrè a, si n ka rele l pwogrè, se ke nou wè ke pandan lontan, diran dezan tranzisyon sa yo, nou wè ke nosyon de kandida a vin gen yon tout lòt nati. Alò ke an 57, nou wè ke kandida yo te entèveni menm pou yo te fòme gouvènman pwovizwa. Yo te entèveni menm pou yo rekize minis. Yo te entèveni menm, pa egzanp, ka gouvènman Pierre Louis, Sylvain, kolejyal, nou te wè ke kandida a la prezidans yo, se yo ki t ap mennen politik peyi a. Tandiske kounye a, nou wè ke lè kandida a la prezidans, avan ke yo ta rive menm fè aksepte ide de kandida a, se te yon pakèt afè. Paske ta gen yon epòk, ide de kandida an Ayiti te yon bagay ki te enposib. Si w pran 6 mwa de sela, yon nèg te di w kandida, ou te antipatik. Pou nou retounen an 57, Carlo, nou sot ap pale de kouran, diferan kouran. Men nan kesyon nou an, nou te pale de kouran ki pli dominan. Ki jan sitiyasyon an te prezante sou plan sa a? Ki kouran te vin, si w vle, pli dominan o pwen ke li reyisi franchi etap eleksyon an? N ap oblije fè yon ti sirvòl rapid. Ou konnen Magloire, a yon epòk, Magloire te lese antann ke se Jumelle li t ap fasilite siksesyon l. Donk Jumelle, ansyen minis li, kouran Jumelle la, Jumelle pwofitan de etablishment la, pwofitan de tout estrikti deja an plas yo, estrikti gouvènemantal la. Donk ou imajine w byen ke kandidati Jumelle se te yon kandidati vrèman, vrèman an flèch. Bon, men Magloire voulant se donner lui-même un coup d'État, sètadi non sèlman jeneral Magloire retire prezidan Magloire pou l rete jeneral, sètadi pou gouvène antanke chèf di pouvwa egzekitif, byen antandi, sa pwovoke tout reyaksyon tout sektè lòt kandida yo. Donk, Jumelle vin twouve l asosye a Magloire. Donk, tout nèg lige kont Jumelle lè Magloire pati. Donk, kandidati Jumelle kòmanse bese. E Jumelle te gen de pwoblèm, pwoblèm de mise sous séquestre de byen ni, fò l te parèt devan komisyon dankèt. E l te menm gen sou li menm yon manda damne, yon manda darè. Et peut-être n'était-ce l'amitié du général Cantave à l'époque, Jumelle ta ka byen te fè yon kout prizon. Donk, jimelis la ap bese, etan done ke se sektè Déjoie ki te pran leadership, mennen grèv la avèk l'appui du commerce pou te fòse Magloire pati. Donk, sektè Déjoie vin monte an flèch. E sektè Déjoie fann nan ke Jumelle, e sektè Déjoie vin vrèman. Men sektè Déjoie vin pèdi. Se lè, pa egzanp, Sylvain, lè Nemon Pierre Louis prale, Cantave, jeneral Cantave, chèf deta majò, pran inisyativ pou konvoke yon konferans pou chwazi prezidan pwovizwa la. Or, à cette époque, atik 81 konstitisyon an te di w konsa ke, aprè prezidan kou de kasasyon an, se jij ki pi ansyen an ki pou te vini ranplase l. Men Pierre Louis, lè l te prezidan, antanke prezidan de kou de kasasyon, li pran jij, tout jij yo, l fè minis. Donk, vin prèske pa gen jij ankò. Alò la, sektè, gen de sektè ki fòme, sektè Déjoie yon kote, epi sektè Duvalier, Jumelle, Fignolé, epi avèk lòt kandida yo, ki di ke atik 81 an epwize. Sètadi ke se pou lachanm kreye e nonmen yon prezidan. Alò, Déjoie vin twouve l fas a mesye sa yo, e lachanm reyini, lachanm dekrete ke atik 81 an epwize. Donk, politikman, se yon defèt pou Déjoie, yon defèt politik. E lefèt ke Déjoie aksepte Sylvain élu par la chambre kòm prezidan, se ke Déjoie an pozisyon de feblès. Donk, d'un coup, ou wè Déjoie, apre ti tan pa l la, l bese, kounye a se sektè jisteman, sa yo rele sektè, bon, non echape mwen, men ou ka wè ke se sektè nwa la. Ou pa wè lè kandida nwa yo. Donk, yo met Sylvain prezidan, men Sylvain, sou Sylvain, la tendance était que Sylvain favorisait Duvalier, par exemple. Donk, sou Sylvain, sektè Duvalier.